Bonjou tout moun, non pa m se Kenny Desrosiers, mwen se yon jèn ayisyen k ap viv Dubaï. Jodi a mwen vin prezante ou yon opòtinite kote ou kapab genyen yon vwayaj gratis pou vin vizite bèl vil sa a. Yon Arab fache e menm menase pou yo ta va rele moun nan tribinal si tout fwa yo kontinye ansanm avèk dosye sa san ke yo pa ka verifye l. Dosye ki fè kwè Arab yo ap peye fiy soti nan lòt peyi jis pou ke yo kapab fè bezwen sou tèt yo. Nou pral tradwi videyo sa mo pa mo pou ou epi pou moun ki pale anglè yo, n ap mete videyo a alafen pou ke ou kapab tande l an anglè pou ke ou kapab entèprete l nan fason pa w. Pou moun ki pa pale anglè yo, nou pral tradwi l mo pa mo pou ou. Men jiskavan, nou pral ba w tande Ayisyèn sa a ki t ap fè yon rekritman pou moun ki vle ale Dubai gratis ti cheri. Avan menm ke nou rantre nan videyo a, n ap mande w pou ke w kapab, tanpri kite yon like nan videyo sa a. Se sèl fason ke w kapab ankouraje nou. Pataje l ansanm avèk yon lòt moun, lè w fini kite yon kòmantè. Di se kisa w panse de videyo sa a. Lè Arab yo voye chèche moun nan lòt peyi, se kisa moun yo al fè nan Dubai? Nou pa konnen, men èske se yon reyalite yo konn rekrite moun nan lòt peyi pou al vizite Dubai? Wi li konn fèt. Videyo sa, li se yon prèv ki montre w ke wi, se yon reyalite Arab yo konn rekrite moun pou y al vizite Dubai. Bonjou tout moun, non pa m se Kenny Desrosiers, mwen se yon jèn ayisyen k ap viv Dubai. Dubai se yon vil ki gen pratikman 85 pousan imigran k ap viv ladan l e ki gen anpil opòtinite travay nan domèn tankou otelri, konstriksyon e antrepriz endistriyèl. Jodi a mwen vin prezante ou yon opòtinite kote ou kapab genyen yon vwayaj gratis pou vin vizite bèl vil sa a. Ou kapab pa kwè l men se yon reyalite, san ou pa bezwen viza ameriken ni viza dominiken. Pou kapab patisipe w ap gen pou achte yon koupon kote premye prim nan se ap yon vwayaj Dubai totalman gratis. Dezyèm prim nan se ap yon viza Dubai ak yon tikè Turquie Dubai. E twazyèm prim nan, yon viza Dubai. Pou kapab jwenn plis enfòmasyon ou kapab kontakte nou pa WhatsApp nan nimewo ki afiche anba videyo a. So buy your tickets, habibi. Jan ke w sot tande l la, li pale nan lang manman nou ansanm avèk lang papa nou. Sa vle di nou konprann trè klè. Wi, li gen rekritman sa ki konn fèt. Èske yo konn al fè yon travay lòt bò a ke nou pa ka rive idantifye? Sa, se yo menm ki konnen. Men la sèl choz nou konnen, diran semèn nan li gen anpil akizasyon ki ap peze sou do moun sa yo. Se sèl yo menm, ansanm avèk konsyans yo, ki kapab di èske an reyalite yo fè jan de pratik degelas sa yo ke nou ap tande ki ap pale sou rezo sosyo yo. Yon Arab fache e menm menase pou yo ta va rele moun nan tribinal si tout fwa yo kontinye ansanm avèk dosye sa san ke yo pa ka verifye l. Dubai Pòta Pòti. Se yon sijè ki trè popilè sou rezo sosyo yo, kote gen sipozisyon ki fèt avèk kèk mannken ak kèk enfliyansè Instagram ki ta va resevwa mesaj de la part des hommes arabes trè rich ki ap viv nan Dubai. Kote gen nan mannken sa yo ke yo ofri plis pase yon milyon dola ameriken jis pou moun rich sa li kapab jwenn vizaj mannken an pou l fè bezwen li. Sa ki plis choke m nan istwa sa, se paske moun Dubai pa fè rankont avèk jan de videyo sa yo. Yo pa menm tande pale de jan de istwa sa yo. Li gen yon enfliyansez ki te fè yon deklarasyon, tout moun rich ki twouve yo Dubai fè fi vwayaje pou yo fè jan de aktivite sa yo. Yo vrèman bay degou. Yo tout pratike menm jan de choz orib sa yo. Mwen menm mwen se yon moun rich k ap viv Dubai, mwen klase tèt mwen kòm yon moun ki gen yon vi finansyè bati nan vil Dubai. Mwen kapab peye yon vòl pou yon mannken ki twouve l sou Instagram, e sa m kapab fè l nan first class. Mwen kapab rasire nou ke jan de pratik sa yo, yo pa bagay ki komen pami nou. Mwen menm, mwen se yon moun ki pa pran plezi nan fè bezwen l nan figi lòt moun. Tande byen, nou tout nou se èt imen, menm si nou se nasyon diferan. Se pou konnen byen, lè w fè jan de deklarasyon sa yo, ou se yon rasist. Ou rive jeneralize ke chak grenn moun ki ap viv Dubai fè jan de pratik sa yo. Si nou ta va ap pale de moun rich ki twouve yo Dubai, mwen konnen famiy ki pi rich yo. Men mwen poko janm tande y ap pale de jan de aktivite sa nan mitan yo. Menm jan ansanm avèk ou menm ki resevwa tout apèsi de enfòmasyon sa yo, mwen menm tou, mwen wè enfòmasyon sa yo, mwen wè videyo yo. Pa gen anyen ki pwouve ke se yon Arab ki ap viv Dubai ki fè jan de pratik sa yo. Anyen pa pwouve ke se nan vil Dubai ke videyo sa fèt. Pa gen vizaj moun ke yo moutre nan videyo yo, pyès non moun pa site. Se de kiyès moun menm nou ap pale? Wi jan de zak sa yo, yo egziste nan anpil kote nan mond lan malerezman. Nou ap eseye kole non Dubai ansanm avèk jan de enfòmasyon sa yo san nou pa gen yon bon sous. Wi sa kapab fèt ou pa janm konnen. Men, pa vini la pou w ap lonje dwèt sou mwen paske mwen se yon Arab ki ap viv Dubai. Non sèlman sa se yon zak ki rasis, men li se yon bagay ki vrèman bay degou. Ou dwe konnen ke sa twouve li ekri dans les lois internationales. Ou kapab tradui lajistis yon lè ou kreye yon istwa ki pa te janm rive. Epi pou tout rasis ki pran jan de deklarasyon sa yo vrèman o serye, ou sipoze grandi e analize tout enfòmasyon ou wè an liy yo. Epi pou mannken sa ki ap rakonte istwa l ansanm avèk nèg rich Dubai yo, machè, poukisa w ap plenyen? Dènye fwa mwen verifye, mwen wè ou te mete pri sou tèt ou. E se ou menm ki te fè l avèk tout konsantman w. Se ou menm ki bay degou nan sitiyasyon sa. Sa w sot tande la, se deklarasyon yon Arab ki ap viv egzakteman nan vil Dubai ki te rive pou ke l te kapab vin jistifye tèt li nan tout deklarasyon ki ap fèt kont Arab yo. Èske dans la réalité se ta va yon kanpay de dénigrement ki ap fè kont Arab yo atravè lemond, paske nou konnen an politik tout est permis. Nenpòt pyon yon lòt peyi ta va jwenn pou l jwe kont ou, l ap fè l. Li kapab se yon peyi ki wè peyi sa tèlman gen touris ki ale ladan l, epi touris nan peyi l pran gwo kout ba, li kapab deside pou l plonje ekonomi Arab yo. Ou pa janm konnen. Tout sa yo se sipozisyon. Daprè ou menm, di nou nan kòmantè yo, se kisa ki ta va pouse yon moun oubyen yon peyi pou ke l ap fè jan de deklarasyon sa yo sou Arab ki ap viv nan vil Dubai yo, Si tout fwa, li pa te janm gen yon koze konsa ki repete. Dayè, nou tande nan pwovèb kreyòl la li di konsa, lafimen pa janm leve san l pa gen yon ti dife ki te anba pay la. Nou kapab mete nan lespri nou ke li gen yon bagay ki ap pase anba anba, mwen pa kwè pou granmesi li ta gen yon bagay konsa ki repete. E tout fwa, si l ta va repete san sa pa egziste, nou mèt kwè se yon peyi ki ap travay anba anba jis pou ke l kapab destabilize peyi sa, paske l se yon peyi ki vrèman balanse nan ekonomi l. Li gen yon ekonomi ki vrèman fò, touris lakay yo se yon bagay tèt chaje, epi yo gen yon petwòl ki rann yo vrèman rich. Li kapab gen yon gwo plon gaye ki lanse sou yo pou ke yo kapab eseye destabilize yo. Men sa pou ke nou pa janm inyore, wi, jan de pratik sa yo egziste atravè lemond. Men èske nan videyo yo ke nou wè a nou kapab pwouve se Arab yo ye? Jiskaprezan, li bezwen yon moun ki pou vin bay yon temwanyaj konsyan kote l parèt ansanm avèk vizaj li, li site kèk non. Men se kiyès ki pral gen tout kouraj sa a? Paske moun sa yo tèlman rich, si yo ta vle fè yon bagay ansanm avè w, nenpòt kote w ye atravè lemond, yo kapab voye pran w. Tout moun ap toujou pè. Sa vle di tout moun ap toujou sibi. Toutfwa si l pa gen yon moun ki brav alekstraòdinè, sa kapab toujou rete ap chuchote, men jamè pou ke nou kapab konnen. Èske an reyalite, Arab yo, yo gen jan de pratik sa yo? Dubai Porta Potty, a pretty trending topic across social media platforms. Supposedly, Instagram models and other female influencers are receiving messages from wealthy Arab men, offering them up to $1 million for the opportunity of defecating on their faces. What shocks me the most is the people of Dubai are not keeping up with these trending videos and they never heard of such a thing. One female influencer said this: "All rich men in Dubai fly girls out to do this. They are disgusting. All of them have the same fetish. I am from Dubai, and I classify myself as a financially built man in Dubai. I can afford flying out Instagram models here on first class. And I can assure you that this fetish is not a very common one among us Arab men. I, for one, do not enjoy defecating on other people's faces. This ain't something a normal human being, rather a whole nation, craves on. You do understand that by making these statements, you are racist. You are generalizing every Arab man."